Kèt men. Bon, m pa wè Ping-pong depi avanyè. E m gon randevou pou m ale la, bon fò m ta jwenn misye. Kèt, e m pa wè sa m ta fè misye. Bon, m lakay la pou kò m, m pa wè nèg yo, m pa wè Ping-pong, m pa wè Kouyouk, m pa wè youn nan nèg yo, bon m pa wè kote m ta fè la non. Pase m pa pral okenn kote jodi a man. Ay, m pran plezi m la tande. M ap rele Biwin sa, bon m pa jwenn li non. Oh, kote m jwenn misye? Ay Moyiz wi. Moyiz zanmi m! Biwens. Sa k ap fèt? Ou ap gen lavi chèf. Nèg anfòm wi men e ou menm? Bon ou konnen men nèg poze men, nou trankil wi apa. Bon ou konnen m te gen randevou avè w jodi a monchè, fò w vin lakay mwen men. M te di w sa men. Ah, bon, okontrè la baz. Okontrè e sou wout m te ye la menn, so m t ap fè tout mwayen la pou m wè kòman m te ka rive lakay ou. Paske w konnen menn, paske w konnen mwen m poze m lakay la m pa wè okenn nèg, m genlè ban m tou rive sou w. An ebyen e sa t fè m ap rele w la la, m di e kondi w ap kondi, e sa t fè sa menn. An ebyen oke, oke. An ebyen oke baz. Sa m te di a? Ebyen oke baz, m ap vini. Ah ya. Ya. Se bon. Misye di pou m vin kote l la, bon, ban m sa. Ay. Èske m ta tou ale la? Oh, men ap rele m wi, ki moun sa? Alo? Alo, bonswa sista, kòman w ye? Mwen anfòm wi kòkòt, e ou menm? M anfòm gras a Dye, ou konnen n ap fè efò. Ah ok, m pa tande w ditou, m te fèk m te fèk sou non la wi. E vre, m la m poze m, bon ou konnen m te di w avan m t ap pase kote w, m pa t gen tan, kounye a m just rele w pou m di w sa m t ap di w la. Ok, di m sa w t ap di m nan non madanm. E sa w konnen, ou konn papa w. Papa w e pa yon bon granmoun li ye non, paske avan yè kontan ansanm avèk mwen nan shopping nan, e lè m ansanm avè w ou te sove kite m nan, epi li tonbe koze ansanm avèk mwen. Kisa w di m la? Papa w jènjan wi antouka. Papa m e pa granmoun li ye? Oh oh tèt chaje. Ebyen pitit m te byen gon news pou ou la tou. Ti patnè m tap di w la, li gen pou l vin wè m jodi a la pitit. Wi m konnen l jalou m ap fè yon fason pitit pou l ka vin wè m pase m byen anvi wè l la. Wi m ap fè tout fason madanm pou l ka vini wè m, m pap kite papa m konnen, m pap kite l sispèk anyen ditou ditou. Dakò madanm. Apre sa tout bagay anfòm? Ebyen ok sista, sak tonbe m ap fè w konnen. Dakò cheri. Yo, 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 sak cho a gen la papa w kolòn, respè, on love li ye. Sak gen menm, mwen m pa janm wè w. Ou konnen, ou konnen lakay la m ap sòti la. E pa tonbe baz. Ou ka tonbe. Non m pap tonbe monchè. Ou konnen menn, nèg kap fon ti sòti la menn. Nèg pral gade kote w jwenn kèk ti arenay deyò a menn. Sak gen menm ou fre konsa papa. Ou konnen rasta likilik sa li ye menn. Ou pran peyi a nan menm wi frè. Ou konnen konsa rasta likilik ye kolòn, pa gen non e li ye. E sa li ye, ou pa gen kontwòl Watson papa. Pa janm wè misye non. Fò nou wè a misye papa. M bezwen misye la, m bezwen pale a misye. Fò misye, m pa janm wè misye. Pa janm wè misye non baz. Menm tou e vire m ap vire la, m kwaze avè w la, m pa janm gen kontwòl. Non, ou konnen, depi w ret anndan sa yo baz, yo pa, se pa sekirite a pou kite w antre anndan, w pa ka antre anndan baz. Lajan, nèg ap kase lajan pou bon bay yo. Anpil nwa y ap voye. Oh! Rasta pa fè sa. Ditou, ditou, ditou. E sa k rele rasta likilik la ye? Yo poko kwè. Fòk kare wè. Bon, sa k ap fèt la kolòn? Ay pa papa. Ey, ti frè, m pale w baz. M pale w kolòn. M pa tande non men. M pale w men. A pa vle avan yo boule nan vyann. Kot misye jwenn a bagay sa? Oh, oh, tèlman ap manje vyann la. Ah, monchè, konsa menm. Non, non. Fòl ban nou repriz la, ban nou repriz kòman w te boule a. Gade, gade yon nèg mesye. Li pa ta ban nou repriz la wi. Bon repriz la ou ap manje yon vyann pa ka pran san. Ou konn ki pwoblèm ki genyen? Nou gen chans anpil wi mesye. Gen chans anpil. Monchè, ou pa ka di moun sa men. Wap manje yon vyann ou pa ka pran san. Sak pase m jodi a la menm? Gade, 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 gade. Se pawòl sa. Non, fò nou jwenn repriz la. Ti bya boule nan vyann. Ti bya boule nan vyann. Ti bya boule nan vyann. Rasta, ye. Piga lepè sa, lepè sa mechan anpil. E, m pral touye nou non mesye. Gen madichon, n ap fawouche lepè a menm. Se ou t ap fawouche l anvan. Kilè pa tande ki se. M tande, m tande talè l al pran zam li wi. Non, li pral konvèti tande baz. Mesye dam, bon tifi a konnen bagay la cho konsa mesye li pran li lagel nan menm li ta di papa sa cho. Kèk moun, mwen ka pran la mesye, misye fè zèpòl mwen kouri kouri ale mesye, misye gen pwoblèm menn. Gade nèg yo ka fawouche misye menn, piga misye chache zam li la tiye nèg yo vre non mesye, shit menn. Waww, sa son pwoblèm wi menn, misye gen sa sa pote misye anpil pwoblèm menn, anpil menn. Kèt. Ah se pa dat pap mache nan jodi a fòm ta jwenn yon ti moun kanmenm pou ta fè yon ti bagay pase sa fè kèk jou m nan lari a la m pa jwenn jodi a map deside fòm jwenn yon moun kanmenm pase jodi a fòm jwenn yon moun kanmenm nan lavi. Kèt alò si gen ka vin nan bwa nan mesye. Bonswa madmwazèl kòman w ye? Mwen byen wi e ou menm? Sa fè m plezi ke jodi a mwen kontan avè w paske se mwen wè w sanble a yon zanj m anvi akonpanye w. E vre? Mwen di sa ap deranje si m akonpanye w paske m ka wè w nan lari la m pa konn si w pa renmen nèg paske ou konn. M pa konn si sa ap deranje w. Men se kiyès ou ye menm? Cheri non pa m se John. John? Wi se John cheri e ou menm? Non pa m se Widline. Anchante Widline. Mèsi John. Sa fè m plezi paske jodi a mwen rankontre w paske jodi a se yon fyète pou mwen pou m te ka rankontre w jodi a. Jodi a m pral pase yon sipè bèl moman. Mwen kontan anpil cheri. E vre wi, m pap ka twò rete non paske gen yon bagay m pral fè. Cheri, m ka pran 2 minit wi paske m panse si nou ka fè yon ti pale paske jodi a se jou pa m nan. Paske m nan lari lontan m ap chache yon moun pou m te genyen nan vi m. Si mwen kontan jodi a se yon plezi pou mwen. Cheri nou ka fè yon nimewo? Nou pa bezwen non cheri, pa tout moun, pa tout moun ou ka bay nimewo men gen moun sa depan de jan moun nan pale avèw la ou ka bal nimewo telefòn sa pa anyen. Nimewo m? Fè sa pou mwen cheri tanpri. Nou pa gen pwoblèm non. 9. M panse w gentan konn non an deja, se Wideline. Wi, men mèsi anpil Wideline, pase n ap ret an kontak pase m panse w p ap bliye m nan rèv ou. Pase m panse w ap reveye m kanmenm pase mwen trè janti. W ap wè sa tou. Se pa, men ok, nou pa gen pwoblèm non John. Anben ok bby. Bye. Ciao chérie. Gade yon bèl bote ayisyèn mesye, manzè vrèman bèl wi. Fòm gen sa nan menm kanmenm pase jan m wè manzè bèl la menm sa e nan 2 pla menm pou l ye. M gentan gen plan, m gentan gen kay pou m rete avè madanm mwen pase fòm gen fanm sa kanmenm. Pa gen lechwa. Sa e madanm pa m pou l ye. Shit man. Sa nan may mwen man. Kyèt man. Ou konnen, ou pa ka twò mete w sou sa, kòm m gen nimewo l. Sa ap nan 2 pla menm man. Shit. Misye enterese m wi man. Se mwen. rele zanmi m nan la, l ap vini, l ap vin kote m la. Paske m rele l la, m kwè ou konnen l nan machin la, li kondi l ap kondi. M ap rele l la. Bebe! Wi cheri! Sa w ap fè la bebe? M ap chache travay pou de twa ayisyen la wi cheri. Ebyen vini m pale w non bebe, paske mwen gen yon zanmi m k ap vin kote m la. Vini m pale w bebe. Se mwen wi bebe. So, m gon zanmi m la ke m te esplike w deja. L ap vin, l ap vin lakay la la paske m envite l, li di l ap vin lakay la. Kounya la mwen menm, paske m gen lontan m pa wè l. M toujou, m sonje lè m te di w m te wè l la lè sa w t ap travay, ou t ap chache travay pou moun yo. Kounya la lè m, lè li pa t gen tan paske l t ap kondi, e ti frè l la te prese tou. Kounya la, kounya la jodi an la, l ap vin lakay la la paske mwen envite l, li di m li nan wout. Dakò? Ok cheri m nan. Lè l vini m ap montre w li tande. M ap montre w zanmi m nan paske lontan m pa wè l. Lontan, lontan, lontan. Bon bon zanmi m wi. Zanmi danfans mwen. Dakò bebe? Ok cheri m nan. Dakò pa fache non. M konn sa. M konnen w renmen mari w dakò? Ok dakò cheri m nan. Sa w fè menm ou manje? Wi m manje. Ah ok dakò cheri m nan. Ou bwè? Wi. Kot sèvant lan? Ah li deyò a wi. Oh! Sa vle di li sa l fè ki manje l fè la menm jodi a menm? Ah m pa konnen. Pa gen anyen nan frijidè la menm li mete la pou moun bwè? Paske zanmi m nan pral vin la fò l bwè. Paske fò m bwè ansanm avè l, fò m bwè, fò m manje wi. M pa konn si l fè manje, m pa konn anyen non. Enben ou pa manje bebe, ou di ou manje. Genlè depi m manje depi maten an m te. Wi. Ay! Wouch. Gade pwoblèm mezanmi o. Moun yo ou mete yo nan travay, yo pa vle travay. Moun yo pa sou travay menm. Yo pa sou travay, gade depi maten la ou chache travay pou moun yo. Paske moun yo pa ka jwenn travay, ou chache travay pou yo. Mwen menm la eleve moun al nan federal, al ede yo. Kounya la mwen menm, m pa gen tan, e ou pa gen tan. Yo pran moun yo pou travay avèk ou, yo pa ka fè menm manje a wi, pou ba yo fè, yo pa ka fè l. E ou tande kou mwen rive, yo mande touche. Yo mande touche avan mwen poko rive. Ou tande leven yo peye yo. Epi bon m al fin fè sa m pa fè. Ebyen, al degaje w non bebe m nan. Al degaje w paske m la m ap tann zanmi m lan. Lè zanmi m lan vini m ap rele w. Tande pou w wè l. Dakò, al kontinye travay. Dakò cheri. Bonswa patwon. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen e ou menm? Mwen trè byen wi, gras a Dye. Silvouplè pran ti dlo mwen. Pa gen pwoblèm. Ok, li bon wi. Dakò patwon. Ok la. Madanm mwen anndan la, fè travay pou moun yo. Wi patwon. Ok, mèsi wi. Pa gen pwoblèm patwon. Dakò, paske madanm mwen di li pa manje depi maten, e ti manje m te ba li an, avan m te pati an. Vrèman, li pa manje. Li al travay la, e li di li manje. Pa gen pwoblèm patwon, m pral prepare manje lè l vini pou l kapab manje. Dakò patwon? Ok, ok, dakò. Dakò patwon, pa gen pwoblèm. Ok. Kounya la sa w pral fè la menm? Ou pral fè lòt ti travay ou? Paske ou gen anpil travay pou fè wi. Fò w fè lòt ti travay. Fò m fè travay avan m fè manje. Ebyen ok, paske m gen yon zanmi m k ap vin kote m la. Pa gen pwoblèm patwon. Dakò? Lè l vini, m a rele w. Ok patwon. Ok. Dakò. Li menm ki genyen pou l vin wè m la. Paske zanmi m, zanmi danfans mwen, bon misye genyen pou l vin wè m la, bon l di m. Li di m la, genlè e kondwi l ap kondwi. Bon m byen kontan nèg yo gen machin papa. Yo gen machin men e bon zanmi mwen. Bon se yon bagay, yon plezi li ye lè w gen yon zanmi w, ansyen zanmi w ke lontan w pa wè l. Lè w resi vin wè l la monchè, gran anbras, anbras ki pral tonbe la. Paske fò w ba l gran akolad. Paske bon zanmi misye ye, zanmi danfans mwen. Liwens toutan. Ay nèg mwen renmen anpil wi. Zanmi w lan poko vini cheri? Li prèske rive la bebe, paske li di m li nan wout la. El fèk ekri m la, li di m l ap vini. Wi. Oh, Biwens, sa gen la menm? Sa gen la papa? Monchè, Ansyen zanmi pa m, sa gen la papa? Trankil menn, chita non. Monchè, kounya m rive la, e ou konnen menn. Chita, chita, chita. Non, m alèz monchè, m pa ka. E m te kontan wè w menn. Mwen menm. Paske, sa fè sa, paske tann dat m ap tann ou la menn. Monchè ou konnen pakou yo deja menn m pa wè rasta pingpong, m pa wè pingpong. Ah, e m pa wè ok, ok. So m te, pandan m sou wout la, menm tan ou rele m. Epi an menm tan m wè se apèl ou, epi m jis di ban m rive nan. Gade nèg mwen mesye. Monchè, ou konnen. M te di w m ap envite w lakay mwen, monchè. Patnè a pale m de ou sonje depi lè m te rankontre ansanm avè w la. Monchè, misye di monchè, patnè sa a, li te konn wè l vrèman vre, li te piti, ou konprann sa m di la. Men kòman madanm ou ye menm? Bon, madanm mwen trè byen, madanm mwen anndan la, l ap travay la menm. Ou konnen, pito w ap chache travay pou moun yo menm, paske ou konnen mwen. Men m pa rekonèt madanm ou non menm. Non, m ap fè w wè madanm mwen. Paske m leve, m ale la, m pran moun yo. Ale nan federal, ede yo bagay sa yo. Paske ou konnen sa m fè, men madanm mwen li menm chache travay pou yo. Sa w konnen k pase? M gon randevou jodi a. On ti dam t ap pale, on ti dam yo rele Ivna. Men ou konnen m pa ansanm avèk Sisi. So m depoze machin mwen. An, ou sou machin nan la? M sou machin nan, men m ap kite l devan lakay ou a la. M ap kite l lakay ou a epi m prale, m pa konnen m ka pran taksi. Ou konprann? Epi pou m ka al fè randevou a. Ah, byen, ok. Men kot madanm ou menm? Non, madanm mwen, m ap rele w. Bebe! Wi cheri, m ap vini. Vin non. Paske mezanmi m lan wi m tap di w la. Oh madanm mwen wi Birens. Madanm mwen. Bonswa. Mwen byen wi. Ou konnen mwen madanm mwen la. Mwen se Birens. Katiana. Katiana, anchante Katiana. Dakò. M trè kontan wè w. Mwen menm. Pase depi a la fwa dènyè m t al bò lakay ou men m pa t antre. M te jis mande bòs la pou ou, bòs la te di w ap travay, konprann? M kontan sa, m ap bay Ayisyen yon sèvis. Zanmi danfans mwen wi cheri. W ap fè yon ti chita tann sa ou non? Ban m fè yon ti chita. Ou mèt chita bebe, ou mèt fè yon ti chita la. Alèz, alèz mwen m zanmi danfans mwen. Bòs Moyiz. Mwen lè pou bon m jwenn pa m nan wi. Kot sèvant lan, kot sèvant lan bebe? L andedan wi. Li anndan? Wi. Moyiz, ap byen pase. Paske pa gen anyen la pou nou bwè, paske zanmi m la wi. Fò nou ba li rele sèvant lan. Rele sèvant lan non pou l ta. Wi, rele sèvant lan. Ok. Blondine? Wi madam. Parèt non. Dakò. Moyiz. Bonswa. Se zanmi m lan wi. Bonswa. Birens. M t ap pale nou nan lakou a la. Dakò Non pa m se Birens. Non pa m se Didine. Didine kòman w ye? Anchante. Mwen byen. Anchante osi. Mèsi. Dakò. Pa gen anyen nan frijidè a? Genyen wi tante. Anbyen ok, sèvi nou. W ap bwè byè? Oh, m ap bwè byè monchè. Anbyen ok. Paske m gon kote m prale la fò m bwè ti byè pou nou. Dakò patwon. Ok bòs. W ap bwè osi patwon? Wi, m ap bwè, m ap bwè. Silvouplè. Dakò. Monchè, maestro Pimpong mande pou ou frè m nan. Anfòm wi cheri. Madanm mwen Birens. Sa mwen dakò mèsi. M ap bay Ayisyen yon sèvis. Mwen ap bay Ayisyen yon sèvis wi. Non, madanm mwen travay anpil. Paske madanm mwen pa, jan w wè m pa gen tan e konsa madanm mwen pa gen tan. Ou pa ba madanm ni? Non, madanm mwen pa bwè. M pa kite madanm mwen bwè. Madanm mwen pa bwè non. Ok. Men ou pa cho cheri? Non, m cho. M cho. W ap retire mwen cheri? M ap retire w. Ebyen ok. Madanm mwen Birens. Ah monchè on jou. Kanmenm on jou. Fò jou pa m nan poko rive. Oh oh apa e gwo manch papa. Dyaspora vre papa. Banm fè tout sa monchè. Genlè ta cho man. Monchè, retire sa monchè. Paske ou konnen, depi maten la map travay la Birens. M pa gen tan. Men sak pase menm? Kounya la e ou menm mwen tande kap vin la. Kounya la m oblije. Monchè lè w rele m nan ou konnen. Mwen oblije vòlè yon ti tan la. Ok. Paske ou konnen madanm mwen pa gen tan. E madanm mwen pou ta bagay ou. Bon, men sa mwen mete la. Monchè ou mèt prete m sa a wi. Non, non, yon bagay ki frajil li ye zanmi. Non monchè prete m. Ou konnen bagay sa yo pa tèlman jwèt non. Sa w konn sa. E pa bagay jwèt. Menm madanm mwen genlè m ap soti avè l, madanm mwen pa dakò soti avè l. Paske madanm mwen pa vle m soti avè l, paske madanm mwen toujou di bagay sa yo frajil, pa soti avè l. Paske zam lan m toujou kite l. Ou wè la, m pati avè l jodi an la, paske ou konnen m gen yon kote m ta prale tèlman lwen, kounya la m pati ansanm avè l. Men madanm mwen pa dakò m soti a zam. E pa vre bebe? Men non men se tande tande. Ou konn misye se nèg ki bandi anpil. Non. Nèg sa yo se nèg ki bandi la nenpòt depi vòlè ti gele rive sou yo lap tire ou konprann. Non depi ou fè erè. Pou evite pa mache ansanm avèl. Non depi moun fè erè. Paske ou konnen travay mwen pil biznis mwen yo paske depi moun fè erè map mete w atè. E sa fè sa madanm mwen konn bout mwen tou. Depi yon moun pase devan m e bal map met pou ou. Soutou lè m jwenn ou nan pa pòt biznis mwen. Paske mwen menm m pa jwe avèk moun. E non plis devan madanm mwen tou m pa jwe avèk moun. Devan madanm ou? Non. Devan madanm mwen. Wè m tou di w sa. Tout nenpòt sa. Ou pa ka jwe. Ou pa ka jwe. Ou konn chwazi. Madanm mwen konn sa. Non, ou konn chwazi. Non. Talè, san dekoupe pawòl ou. Ou konn ti dam, on ti dam ki ret nan sant lan. E papa l rele Ti Pyè. Oh! Ti Pyè m konnen l. Bon kome ou k la avan m. Li paske ou konnen l gen 2 timoun li fèk antre l gon ti pitit ki rele Watson. E l gen M konn Watson nan, m konn Watson nan. Li gen youn ki rele Ivna. Ivna. Men m gen randevou la, m pap ka rete. Ah, Ivna te vini. Wi, Ivna. Tifi la te vini. Non, menm pa. Ou te rekonèt li? M oh. Non, m te rekonèt timoun yo. Ok. M te rekonèt timoun yo, Watson, Ivna yo, m te rekonèt yo. Ebyen yo gwo timoun la? Bon, m pa konnen, pase ti e Ivna mwen rankontre ansanm avè l. Men m pa t konnen si e pitit Ti Pyè. Non, e pitit. Se pandan m t ansanm avèk Maestro Ping Pong. Men Ti Pyè frajil anpil wi. Non, mwen tou Non, non, m pa ka ba ou. Non, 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 m pa ka ba ou. M pa ka ba ou. Pa prete m jodi a. M pral lakay li jodi a. Si tout fwa ke bagay yo pa konkli, m ap tcheke w pou w ka antre nan lakou avè m. N ap pran pòz fo polis nou. Sa w panse? Non, paske so, pou m ta fè sa, m p ap ka fè l san madanm mwen pa okouran de sa. Paske men madanm mwen la, so madanm mwen p ap dakò. Bon, e m panse pa gen pwoblèm. M panse gen plizyè teknik. Paske bagay la pa yon bagay ki banal. Gen plizyè fason m ka kreye. Sa fè m ka di sa. Byen ke ou konnen m la avan w, paske ou konnen peyi yo, se yon peyi, li pa peyi banal. Paske si w al ka yon sitwayen ke w ap kotize pitit li, m kwè w ka rive, jan w di a, w a rive menm avè l genlè. Paske ou konnen misye frajil anpil, wè zanmi m ou ye, misye frajil anpil. Pa gen pwoblèm, men sa m ap fè. Paske ou pa dwe al lakay li avèk sa. M ap kite machin nan devan. M ap kite machin nan devan, m prale. Non, ou ka kite machin nan devan lakay. Non, paske m kite l devan paske m gen randevou ansanm avè l. M p ap ka twò rete, ou konprann non? M prale pou m wè kòman m ka fè aranjman. Ok? Bebe, ou te fin chache travay yo pou moun yo? Wi. Ah, ok, ok. A la pwochèn. Dakò. Yon lòt fwa ankò. M kontan wè w, wi. Mwen menm osi. Ebyen, ok. Zanmi wi, bebe. An se zanmi wi. Kote kote lòt sèvant lan? Non, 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 wi. Men, kote l? E, kòman l rele ankò? Blandine. Blandine? Wi, mesye. M ale wi, m pa rete non. Ah, w ale? M ale. Dakò, mwen kontan. Yon lòt fwa? Dakò, yon lòt fwa. Dakò, mèsi. Ok. Ebyen, fò m mete w la wi, fò m mete w devan wi. Paske ou prale. Madam. Se kouman se ka madanm. M al chache travay. Dakò. Kounye a ou renmen. Yon lòt fwa? Ebyen, ok cheri. Dakò, n ap pale. E di di mete. Dakò. Gade madanm mwen mesye. Wè madanm mwen. Monchè, ou konnen m felisite w menn. So, e, men sa m fè. M ap kite kle machin nan la. M ap kite kle machin nan, epi, monchè ou mèt tou prete m li. Non, non, m p ap kab, m p ap ba w manti. Ey, wè, ban m ti bòn nan. E non, non, paske ou konnen, Pa gen anyen, non. Li gen anpil tan l ap pa travay ansanm avè m. Paske sa m di l se sa. Ok. Paske li poko nan renmen. Ok. Paske si l arive nan renmen, paske gen anpil travay ke l p ap ka fè lakay la. Li p ap ka fè lakay la. Paske l pral ban m anpil rasman. Moïse, Moïse. E de desizyon li ye. Pa bliye. M gon randevou la, m ap kite kle machin nan. M ap kite machin nan devan lakay ou. M ap kite machin nan. Epi m pral nan randevou a. M pa konnen sa. Paske w konnen, paske w konnen, papa jalou anpil. Non, li se jalou. Non, li jalou. Bon, bon, li jalou. M wè ti biyè. Paske w konnen deja men m rasta, ou konprann? Sa se papa li, papa renmen fòm tèt mwen, ou konprann sa m di w la. Epi m prale, m panse sa k tonbe, m ap di w. Ebyen, ok zanmi pa m. M ap di w. M kontan wè w. Respè, men. Non, ou konnen. M ap di ping-pong ke m te lakay ou. Ebyen, ok, Beyoncé. Dakò, men. Bay ti fò la respè mwen, men. Anpil respè, men. Ban m ouvè pou ou, men. Respè. Salye madanm ou mwen. Ebyen, ok. Aya. On love, wi. Lè m pase, m pral nan randevou a epi. Non, men ale, ok. Dakò, zanmi pa m. Ya, ya, ya. On love. Se zanmi m, se bon, bon zanmi m, men. M kontan sa, men. Paske lontan m pa wè misye, bon, vin ban m ti tan la. Ouf, gade jan m fatige, mesye. Randevou sa m prale, bon, m pral kay Ivna, e m pa ka al sou machin mwen. Kyèt mesye. Jan ou di m papa tifi sa jalou, kanmenm bon, si m te jwenn yon moun k ap vin la, e m t ap desann ansanm avè l. Kyèt, yon patnè ap vin la. Ban m rele misye. Se nan rele m pran misye. Magouyè! Oh oh, aba e bòs Kicha! Sa ki la? Ki nan kote m pral la menm? Ou konnen machin mwen m depoze l la, m pral yon kote, e m pa ka al sou machin non menm. Èske ou ka depoze m la? Ebyen, m konbyen sou wout la, yon bon okazyon, ann ale monchè. Pa gen pwoblèm non menn. So m kite machin mwen menn. Machin nan fre wi. Ebyen ou konnen. Yeah. Menm e yon kote m pral la, pase machin mwen, si m al ansanm avè l, kote m prale a l pa bon mwen. Yo rekonèt machin nan. Non, pase se yon vyann boukannen. Se yon ti vyann m pral boukannen bòs Richard. Tèt chaje. Ou konnen menn, ale non. Pase ou konnen m pa ka al sou machin nan. E sa k fè m oblije ale apye, m ap depoze machin, m depoze machin nan yon kote, ou konprann sa m di w la? Ok, ok, Epi m ka fè aranjman. Monchè, yon ti vyann boukannen Richard. Ah, monchè, byen anfòm, menn. Monchè, machin nan anfòm, wi. Ah. Menm jan machin mwen, m wè l ap vini, m panse machin mwen, Richard. Tèt chaje, tèt chaje. Bon, se machin pa m nan, wi. Kòman bagay yo ye menm? Bon, w konnen n anfòm. Nou poze solo, n ap swiv. Ebyen, ok. N ap swiv, men kòman madanm ye menm? Tout moun trè byen, fanmi yo trè byen, poze. Ok, se byen sa. La sèlman yon ti fredi k ap kale nèg la pou le moman. Ok, gen fredi, anpil fredi. Gen fredi. Ok. Konprann? Monchè, kiyès ou konnen? Yon ti dam ki fèk sot Chili. Manti! Yon ti dam ki... Ou pa mennen m nan baz sa? Ok, se moute vit la, n ap antre la, n ap antre la, n ap antre la, n ap antre la. W ap jis depoze m. W ap jis depoze m, ok. Ok. Monchè, ou konnen m pa pral lwen non. Ok, ok. W ap jis depoze m, avanse toujou, avanse toujou, avanse toujou. W ap jis depoze m la, la. Pase la, e la l rete. Men ou konnen papa yo jalou anpil. Ok, ok. Papa yo jalou anpil. Epi jis m ap desann, m pa konnen. E si m ta jwenn ou pandan pakou a, nan retou ou te gen dwa depoze m. Nou pa gen pwoblèm. M pa konn a kilè m ap retounen. Nou pa gen pwoblèm. M panse n ap pale menm. Ebyen anfòm, m kontan wè w tou wi. Anpil respè. Anfòm zanmi pa m. Ebyen dakò. M ale menn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, nou gason pa m. Respè pou nou. Ebyen n ap pale. Pa gen pwoblèm non. Anfòm. Aya. Ciao. Ah, ou konnen m ap ekri ak kèk moun la, m pwopoze m la. Tèt chaje. M gon moun ki pral vin la pitit. Kiyès moun sa? Yon zanmi m k ap vin wè m. Ki jan de zanmi? Yon zanmi m li, m di w yon zanmi m k ap vin wè m la. Anben, w ap wè kay la nan men m. Papa m pa la? Papa m te soti. Li poko vini. Oh, ebyen ok. Men fò w di m ki jan de zanmi m ye. Ok, talè l ap vini w ap wè l li. Ok, m ap ret la pou m wè l, m ap. Bonswa, bonswa, bonswa. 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 Kijan w ye? Mwen anfòm wi. Anfòm? W ap prezante w frè m. Zanmi pa m. Kòman w ye? Mwen konnen nèg koze a pa. W ap chat. Ah, ou konn bagay yo. Menm nan sa wi, si m t ap pale. E fò la? E fò. Se? Misye sanble avè m wi. Mafya, mafya. Kouzin mwen papa. Ah, men sa ye papa. Ou menm. E? Fò sa pa w papa. Fò sòti la papa. E wi. M vini ti talè la. Epi, si w pa fon deplase, bon, fon chita man. M ap fon chita la. M ap fon yon segonn. Ah, men sa ye, men. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ya, ya. Ay. Se li vrèman fatige la. Bonswa. Kijan w ye? Anfòm, ou menm? Anfòm. Bon, la gen lè jan, moun ja pa fò. Ah, e sa youn ap mennen m la lakou papa m lan la? Mèsi oo. Fò m di papa m sa yon lè kanmenm wi. Ivna di m yon zanmi ap vin wè lè m gade m wè yon patnè l vini, m tande nèg la ankò, nèg la se pèmèt li. Lè gade m sanble avè l mesye. Ok. Monchè ou konnen m t ap vin la m kite machin nan nan wout akòz de yo di m papa w jalou anpil. Ou konprann? E a chak fwa, e so m toujou ap panse avè w. E men m potko janm jwenn chans pou m ta jwenn e yon ti tan pou okazyon pou m ta rive lakay ou. Men kòman w ye menm? M la wi. Malad la vin kounye a? Wi. Sa k te pase w menm? M te gen yon lawoujòl ki te leve sou mwen. Ok. M pa t ka sòti. Ok. Apre sa, w anfòm? M anfòm. Mwen renmen sa, ou vin pi bèl. Mèsi. Jan papa w jalou menn. Oh, se jalou. So felisitasyon pou bote w. Mèsi. Ou vrèman atire m. Mwen renmen sa wi. Tito, m pa vle pou papa m vin wè w, vin jwenn ou la non. Bon, ilè vrè ke ou konnen deja. Paske bouda m ap koupe klou la. Non, deja e gason m ye, m panse tout fwa ke l t ap vini, e se t ap trè enpòtan. Ou konprann? Non, li t ap trè enpòtan si papa w ta vin parèt. Mwen menm m brav, m pa pè, ou konprann? Ou pa pè? Non, m pa pè. Si l la tou, w ap tire kou sou li? Non, m pa ka tire kou sou li paske se papa m. Kòman m pral fè tire kou sou li, bebe? Fè m vin renmen w. Ou konnen depi premyè jou m wè w la, ou konnen m pran sou kabann, m tonbe sou kabann. Sa k fè sa? M panse avè w paske m wè w nan vizyon m, m wè se mwen k ap fè yon ti alantou ansanm avè w. Ok. Epi pa gen pwoblèm non. Mèsi. Ou p ap bwè? Bon, m p ap twò rete, ou konprann? E answit m p ap bwè paske m sot pase kay yon zanmi m la. Li ban m byè epi menm tan m pa rete. E m te jis di ban m tou rive lakay ou. M pa renmen pou w bwè byè anpil non. Non, m pa twò byen byè paske ou konnen m bwè ti byè, m bwè ti byè pou m ka met yon kontwòl nan tèt mwen pou m ka rive lakay ou. Paske yo di papa w, yo di papa w jalou. Si l gen manchèt, papa w pa gen manchèt. Oh! Si l pa gen manchèt. Paske yo di m papa w jalou, mwen jis met yon ti kontwòl nan tèt mwen, si l vini, pou m ka kouri. Ou konprann? M jis poze m. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Ay, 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 so. Menm yon ti dlo ditou ou pa bwè. Bon, m panse aprè. Ban m pran ti tan toujou. Ok? M ap pran ti tan toujou. M kontan wè w, bebe. Ou pa fè ti bo mwen? Non, non, m pa fè. Ah, pa fè non, pa fè. Bonswa, papa. Bonswa. Bonswa, patwon. Salut. Kòman w ye? Nou la, nou la. Anfòm? Gras a Dye. Anfòm byen. Anfòm, wi. Ou nan kay la? Bon, m te fè yon pase wè zanmi m, paske w konnen m gen kèk tan m pa janm wè l. Mè wi, gason m kontan. Wi, mwen menm tou, wi, patwon. Enben, mè wi, pa gen pwoblèm. Enben, ok, bòs. Ou nan kay la? Wi, m nan kay la. Enben, ok, n a wè. Pa gen pwoblèm, non. Papa w genlè pa jalou vre, non? Li jalou, wi. E vre? Wi. Papa w genlè pa jalou. E nèg sa yo k la, nèg atizan. Kot zam mwen, kote m met zam mwen la? M chonje m met zam mwen la. E la m chonje m. Jan mesye, jan m bezwen nèg atizan. Ok, jan m bezwen nèg sa yo mesye. Jan m bezwen nèg atizan sa yo vin devan pòt mwen an la, mwen k ap okipe yo. M ap fè misye pa janm fè sa ankò. Non, paske mwen mesye a rantre li. Mesye, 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 pa.